Efektivman, m pa ka di, m pa ka di tout bagay. M pa ka dechifre tout bagay bon non. M pa ka di tout bagay. Ou konprann? M pa ka livre a mwen dirèkteman. Paske fò enpe, m pa ka bon. Sot gen yon, se yon toubiyon ki ap fèt la. Sa ki petèt fèt souvan la. Chak jou l fèt. Wi, rapidman m wè w rale mouchwa. Bon, ou konnen. Ou oblije wi. Ou oblije. T ap swiv? Wi, m ap swiv. Dakò, dakò. Ou rale mouchwa a, ou fè sa pou fè. M pa di sa w fè a, men m wè sa w fè a. Ou oblije, ou oblije. T ap swiv sa, t ap swiv. Se yon gwo pwoteksyon. Pwoteksyon pa m. Men gon bagay ou di la ki vrèman fò. Wi. Ou di ou plis kwè nan mouchwa a. Ke zam lan m pote a. Ou plis kwè nan mouchwa a. Ke zam mwen pote a. Mwen plis kwè nan mouchwa sa a ke zam sa m te pote a. Waw! Paske li gen yon konba ke m ka rive ladan l, m pa menm rale zam nan, se sa m rale. Se li k pou tire kanno a pou mwen. Lè w rale sa, sa l fè pou ou? Sa l fè pou mwen? L ap ede m defann konba a. Avèk mo nan bouch mwen, lapawòl nan bouch mwen. M pa ka di w lapawòl. Gen anpil mistik, gen anpil seremoni la, gen anpil vèvè k pase la. Anpil, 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 anpil. Jiskaprezan se apèn nou kòmanse. E nou kwè nan sa, e nou kwè ke n ap viktorye kanmenm. N ap viktorye, n ap viktorye. M kwè nan sa, m kwè nan sa apre Bondye. Mouchwa sa se ki lwa ki la? Sa se. M pa ka di tout. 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 M di sa an gran jan. Pa gen jwèt la. Pa gen jwèt la. Timoun pa rantre nan kandam. Non, jamè. Se timoun ou ye ret lakay ou. W ap batay tout jan. On ti bout zam, on ti bout zam konsa, sa sa ka fè pou mwen? Sa sa ka itil? Gade yon seri de zam blan yo gen nan men yo lòtbò a. Men sa m pote nan men sa sa ka itil? Li pa ka fè anyen. M mete l kòm pou yon demonstrasyon. Men vrèman sa k ka sèvi a se sa wi. Se sa m kwè ladan apre Bondye wi. Se li m kwè ladan l. Se avèk li m te pran endepandans. Ou di apre Bondye kounye a. Apre Bondye, Bondye nan premye pozisyon. Tout sa w pral fè fò w mete Bondye devan. Men mwen apre Bondye se nan sa m kwè. Ti zam sa pa ka fè anyen pou ou. Avèk lapawòl, avèk lapawòl nan bouch mwen. Zam ou se, ti zam sa pa ka fè anyen pou ou vre. Jamè. M kwè si w t ap, kòm ou di w t ap swiv talè a, ou wè sa k te pase. Non, m wè sa k ap fèt, m wè sa k ap fèt. Dakò, sa va. Men ok. Mèsi. Kouraj man. Dakò. Sa va, se te yon plezi. Men w pa fistre lè w ap gade lame dominikèn nan ki avèk gwo zam nan men, ou pa pè? Non m pa pè, jamè. Si m te pè, m pa ta kanpe jan m ap kanpe la konsa. Sa se zam mwen. Yo gen yon gwo zam nan men mwen, m pote sa kòm zam mwen. Ban nou ti esplikasyon non. Ou di sa e zam ou. Wi. Ban nou ti esplikasyon pou n kab gade. Ebyen sa, se avèk sa nou te pran, se avèk sa nou te pran endepandans. Endepandans nou Ayiti, se avèk sa nou te pran, nou te pran ladan. Epi l sèvi nou anpil. Sa w ka fè avèk sa pou nou? Sa vle di anpil bagay. M pa ka di tout bagay jeneralman, men sa vle di anpil. Sa vle di anpil bagay. Yon moun ki pa kwè ladan l, mwen pa di w kwè ladan l. Men mwen menm pèsonèlman ke m kwè ladan l, m wè sa l fè pou mwen deja. E pou sa l ap kontinye fè toujou. Mouchwa sa. Ok, ou se yon ajan BSAP, ou pa gen zam, ou gen yon mouchwa sèlman. Nèg la gen zam menm. M gen sa, li pa itil anyen. Sa m pote l kòm m pote l, m pote l, men se sa ki zam mwen. Se sa ki zam ou. Wi. Men èske sa rive deja ou fè yon konba avèk mouchwa sa? Men mesye nèg la pa ka ba nou tout sekrè l non. M gen tan di sa deja wi. M pap ka di tout bagay.